bon m di w, ou te di jodi a ou t ap sòti ansanm avè m, kòman sa ye? Depi maten m met rad sou mwen, mwen, ou poko ka di m anyen. Cheri, pa konnen machin mwen, m te bay pase men ladan pou mwen nan garaj lan. E yo te di m yo ap rele m pou m vin dèyè l. M pa konnen. M wè depi maten yo poko rele m, m pa konn sa k ap pase aprè sa. Nou pa ka ap sòti e taksi pou n pran. Oblije fòk e nan machin pa nou pou n sòti. Chak w ap sòti avè m se toujou sa w toujou di. Machin nou toujou gen pwoblèm. Men on lè tou. Gen lè w pa anvi sòti avè m. Kèk mennaj ou gen tou cheri konn ap di sa. Non, e pa vre, e pa vre. Èske w wè machin nan la? Èske w wè machin nan la? Non, machin nan pa la. M konnen depi yè ou mete l nan garaj men gen yon ti pwoblèm. Jodi a m pa konnen kòman fè si se taksi n ap pran n ap pran taksi. Paske toujou ap ban m manti. M pa renmen sòti a taksi. Paske lè m dwe sòti, lè m vle antre lakay mwen, m antre, oblije se yon taksi m pran. Lè m fin rive yon kote, n ap bwè ti bagay nou, chofè taksi an lè n bezwen l nou pa jwenn li. Fòk se machin pa nou. Wi, sa di a e sa. Epi kisa n ap fè? M pral anwo a, m pral wè, m pral bò nan garaj lan pou m wè si yo lave machin nan pou mwen epi pou n ka sòti. Enben, ap lave non cheri. Pa gen pwoblèm. Pa rete non. Non, m p ap rete. Enben, ok, m ap tann ou. Ok. Mwen, m ap pral fè bagay pou mwen. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Wouyy! Mwen gon mennaj la pou m al rele paske nèg sa m pa ka konprann li m nan kay la ansanm avèl li pap sòti avèm li pap fè anyen ditou m ap jis rele yon moun fini. Cheri kòman w ye? Sa k regle menm? Pa rive kote m non cheri m anvi wè w wi. Non mesye a pa la non li sòti paske machin li nan garaj la ale gade machin nan si machin nan ranje. Mwen ou konnen. Depi m pa wè w m pa santi m alèz. Men ok cheri m ap tann ou. Dakò. Bizou toujou. A toutalè. Ok, men nan wout la la m ap rive kounya la. Dakò. Cheri, sa n ap fè? N ap antre? Mwen anndan yon kay pou kòm m pa janm sòti. M ta fè yon ti sòti la men m pa konn kote m pral. Bon, bon m fè yon ti kanpe la toujou. Konnen, se la n ap gade. Monchè bèl mennaj ou genlè sou kè w. Wi. Kòman m ta fè m gen yon ti mennaj konsa tou sou kè m tou? Kòman ou ka ede m ak sa? Epoutan, m pa kwè l ap posib pou ou non. Kòman l fè pa posib? Ou la mwen la. Paske m deja gen yon moun sou kè m. Cheri, m panse yon moun ou gen an sa pa fè w pa gen tout sa non. Li p ap bon pou mwen. M p ap kapab. Non, ou ka ede m, m pa di pou gen pou kite mari w la ou mennaj ou a pou pran m. Men ou jis ka ede ou ka jere m. M pa kwè m ap kapab, paske mennaj mwen an vrèman jalou. Jalou, sa k pral di l bagay konsa? E bagay mwen menm avè w ye. Non, l ap konnen, paske m pa fè anyen sekrè sou li. An tout bagay ou pa gen anyen sekrè? Non. Oh. Dezole, paske m panse tout espri m e sou ou wi. Se vre wi, l p ap bon non. Li p ap bon pou mwen e l p ap bon pou ou. Jis ede m, ede m. M p ap kapab. Antouka, m panse sa nan men w, m panse m wè l ap vin ta, m jis prale. M panse sa nan men w kanmenm, w ap ede m. Ebyen dakò, ale avè m. Nèg sa li menm. M pa konn kote m pral a vye nèg sa, m pa renmen l menm. Men gwosè vye kepi li. Eh, vwazen, m pale w silvouplè. M pale w. Vin pale w, cheri. Bonswa. Sa w gen a madanm ou? M pa gen anyen a madanm mwen non. Bon, kite madanm ou ap fè tout bagay sa. Kisa l ap fè? Kòm koze pa pou mwen, m pa foure bouch mwen twòp. Konsa madanm ou pa bon? Kouman pa bon? Ou konnen l gon lòt bagay? M pap pale twòp non paske m pa vle foure bouch mwen nan bagay moun. Konsa madanm ou pa bon? Si yon lòt nèg gen, ou konnen yon lòt nèg vin lakay la, ou mèt jis di m. Sèl sa m ap di w, veye madanm ou. Veye madanm ou, madanm ou pa kòrèk. Vwazen, li gentan fè nwa, se lapli ap ban m pwoblèm, sèlman sa m ka di w, veye madanm ou. Non men si se nan bagay ou wè li, ou wè yon moun lè m pa la k antre lakay. M pa ka di w anyen ankò, se lapli ap ban m pwoblèm, ou mèt antre lakay ou. Ou mèt pale avè m. M ap pale avè w demen. W ap pale avè m demen? M ap pale avè w demen. Enben pa gen pwoblèm. Ok, sèlman sa m di w, veye madanm ou, madanm ou. Enben di m non. Mwen pale, mwen pale. Demen si Dye vle? Demen si Dye vle. E pa gen pwoblèm.